Bonjou, bonswa tout fanatik chanèl Chrisner Pétion an, kòman nou ye? M espere Bondye fè nou anfòm. Si w ap gade videyo sa, w ap tande vwa sa nan zòrèy ou. Di Bondye nan syèl la yon gwo mèsi paske ane 2023 sa pa vin pou lapè. Premyè gwo pwen ki pral fè aktyalite pou jodi a, nou konnen yè swa, polis yo t ale konte kare mesye Vilaj de Dye yo. Ebyen, plan batay sa ki te echwe kote vrèman, ebyen nan kan pnh la li pèdi yon lòt materyèl. E sa ki plis mal la, w ap gade kòman polisye yo, yo menm gen youn nan polisye ki te nan esklavatif lan, kòman l ap kouri, li tonbe nan dlo sal. Mesye pnh yo vin parèt lèd. Èske sa se sou angaje mesye pnh yo? Non. N ap di sa, se alatèt yo, Frantz Elbé. Jodi a n ap lanse mesaj sa ak Frantz Elbé. Aprè sa nou pral fè w koute TT ki t ap ba w tout detay sou ribrik sa. Jodi a nou menm sa nou di, sa nou kapab di etanke jèn, si jodi a Frantz Elbé twouve plas li pa nan tèt lapolis lan, se deplase. Si Frantz Elbé twouve plas li pa nan wo, li pa la, li pa ka jere, li pa ka bay pnh la yon vrè strik, oubyen li pa ka bay pnh la yon vrè plan batay, ke l disparèt kò l nan tèt pnh la, yon lòt moun moute. Paske sa lèd anpil pou w ap gade jan polisye yo ap kouri, ap tonbe nan dlo sal, kote menm dlo kote pou kochon pa benyen, se la polisye a bijou ap tonbe, l tonbe l koule anba dlo a, ou konprann, jile pa bal li dekolte, bagay la vrèman lèd, kòman n santi nou menm k ap viv aletranje, kòman n santi nou menm ki jèn, ki sa n ap bay la? Se sèl peyi Dayiti ou wè kò, se sèl peyi Dayiti ou wè kò a li menm l ap kouri devan bandi tonbe konsa. E alò, moun ki nan tèt pnh la li menm li pa di anyen kòmsi li rete rien n'était sa pa anyen polis la ka tonbe. Men pa bliye nou gon polis k al pran enfòmasyon, nou gon polis ki deplase k al pran enfòmasyon. Men bandi a li menm ki enfòmasyon l pran? Sa vle di ou wè vrèman Izo 5 segond rete byen trankil, kamera l nan men l, l ap filme lè fini l ap pase polisye yo nan tenten. N ap kite w swiv avèk TT ki t ap bay tout detay sou plan Ayiti. Mèdam e mèsye pa bliye avan w sòti sou chanèl la abòne, like, pataje l ap fè nou byen. Ann kontinye swiv. Mèt Thomassin tou li. L ap mete pyon, l ap poze baz li. Mwen menm m ap toujou denonse l, paske m pa genyen pou m defann pèsòn k ap fè moun mechanste. Sonje mwen pale avèk DG polis lan sou bagay sa. M pale ak komisè Petyonvil la sou bagay sa. Reginald Larosilière. Dayè mwen m tèt misye byen swa, m pa konn kilè tèt li te fèt la. M ap gade, m gen plizyè foto misye la. M ap mande m si misye pa t gentan dread, pa t dread, kilè l koupe dread la. Wout kwochi yo fè sou wout nan Gran Nò la, pou yo al sòti jis Sen Michèl de Latalay, pou yo vin travèse sou Gonayiv, selon sa lapolis ap tante pataje. Paske yo pa fè wout ki dwat. Enben, lapolis al deside nan yon tchèk de woutin, menm jan Kanapevè te fè l, e sa k fè m di w se pa chans. Men, pa bliye m te di n sa, èske n sonje m te di nan emisyon sa a, machin trafik yo plis enpòtan pou ke machin prive yo nan moman sa a? Paske lè m pale, se yon kout men m ap bay peyi an. Èske n sonje m te di n ke nan moman sa a machin trafik yo, yo gen plis enpòtans ke machin prive nan moman an? Paske nèg k ap pote zam, k ap pote bal lan, se nan machin trafik yo l ap itilize. Se nan kanntè, nan kamyon dlo, kamyon sab, kamyon fatra. E sa k fè m te di w ke lapolis dwe rann zòn Bisantenè la steril. Pa gen kenn kamyon EDH k ap vin fè zòn Vilaj. Pa gen kouran dayè. Ki bò? Dayè pa gen dwa gen kouran nan zòn sa a. Sa vle di ke pa gen ankenn machin EDH, pa gen ankenn machin anbilans k ap vin rantre nan espas sa yo. Lapolis dwe mache ak tout anbilans li, si l bezwen. Si l bezwen! Konsa l ap fè ak li tou. E yon nèg tonbe. Kite l atè a. Kite l atè a. Ase, jan yo imilye nou kounye a, w pral mache anbilans, al talè w tande, nan desann al pran nèg epi deblozay pete, katastwòf, kounye a m pral plenyen, nou pèdi polisye, nou pèdi bagay. Nou pa gen tan, nou pa gen tan. Depi n asire nèg la tonbe, si l gen bagay nan men l, aranje nou pran li, tankou yè. M ap gade gen 2 nèg la k tonbe, gen ti bagay nan men yo, epi nèg yo fon jan yo pran ti bagay ki nan men yo a. Epi kite nèg yo atè a. Izo a vin chache yo. Ebyen koute, mwen menm, m di w ke m se yon nèg ki responsab. Sa vle di ke machin trafik yo plis enpòtan nan moman an. Paske se li menm nèg yo itilize, kamyon dlo yo, kamyon baskil, k ap pote yon seri de bagay, kamyon dlo, tout bagay, kamyonèt, ti bis. M ap ba w egzanp. Yè maten, avan yè maten, gon ti bis ki vire zòn, kòman zòn sa rele? Dabisan ou Nabisan? Sou Dèlma 33 a, sou Jeral. Epi li vire, li di ke l vin, l ap pran moun sou Jeral pou l al depoze Kafou Ayewopò. Li gen plizyè moun ki monte machin nan. Epi, pandan moun yo monte, pandan yo annik vire konsa, se gade yo gade yo wè chofè a, ni chofè a dwat, zam rale sou yo, fouye tout moun nan ti bis lan. Afè yo pa bon. Sa di, lari a tèlman vin pyeje, e pa blag k ap pase Ayiti la non. Lari a vrèman pyeje. Sa di, afè nèg yo pa bon kounye a. Sa di, si on moun lage kò w bay nèg nan lari a kounye a, ou t konnen. Paske y ap chèche. E si yo vole, yo pa jwenn poul, yo pran pay. Paske yo nan toumant. Ebyen koute, lapolis nan kad yon tchèk woutin, yo remake nèg sa yo nan ti bis lan, yo parèt sispèk, menm jan Kanapevè te fè l. Epi, lè yo kanpe ti bis lan, ti bis sa w wè sou ekran se li menm. Lapolis pa kite ti bis sa moun yo boule l paske yo ap envestige sou li. Paske sa toujou, sa ka rive, e pa machin nèg yo. Gen dwa chofè a pa konnen sa nèg yo pote, sa ka rive. Sa ka rive wi, chofè a pa konnen. Men, le fè ke se nèg yo sèlman ki te ladan l, li ka difisil pou chofè a pa konnen. E si se yon, pa egzanp, kòman yo rele sa, se frete yo frete machin nan, sa di se yon djòb chofè a ap fè, m sur ke l ta sipoze konnen nèg sa yo kisa yo pote. Donk sa ka rive yon jan peyi a ye a tou, nèg la e ti kòb li l bezwen, 1 Nabisan, èsi, 1 Matèl, Morisèt. Sa vle di ke e ti kòb la l bezwen, l gen dwa pa teni kont pou l ap poze kesyon. Lè yo gen dwa fè. Nike has long been in search of its basketball star. I got it! Fè presyon sou li tou. E sa k fè yo pa boule ti bis lan. Men moun yo te bezwen boule machin nan. Ebyen lè yo pran ti bis lan, yo pral jwenn 4 nèg ladan l. Eben, yo pran nèg sa yo, e malerezman m pa gen tan telechaje yon imaj pou nou men, dezole, gen youn nan nèg yo w ap remake ki gen yon mayo blan. Nèg sa se yon nèg ke anpil moun konnen nan anba a, nèg mayo blan. Tande byen, nèg mayo blan se yon moun ke yo konnen. Selon enfòmasyon ke nou jwenn, Rod gen mayo blan sou li ke nou wè, bon li pa sou ekran men si nou wè imaj sa ki ap pibliye nan 4 nèg yo m kwè, men si yo te panse pèp la tap leve yon bon maten de manyè bwa kale, bwa kaleman, James Brutus, si polisye sa yo te konnen pèp la tap leve bwa kaleman, si m wè yon nèg tankou sovajè atè a la mèt la. Ki mele avèk lòt zanmi an la kap frape hein nou yon 50 nèg konsa atè a mesye nèg yo ap jwenn ti bagay nan men yo wi sovajè lage pyel men m baw garanti si sovajè te konnen ta pral gon mouvman bwa kale konsa ki ka menm vire kont otorite pi devan misye tap rete paske se garanti sa l pat genyen jodi a pèp la pran desten l an men. Pèp la pran responsabilite l. Merci à Joseph D'Amboise, Oscar, Orisca, Marc Lubin. Sa vle di ke pèp la pran responsabilite l. Pèp la kòmanse repran konfyans nan polis la. Menm jan polis la tou kòmanse repran konfyans nan popilasyon an, paske sa fè kèlke tan nou te pèdi konfyans lan. Tèlman gen polisye k nan gang. Tèlman gen polisye k ap fè pèp la mechanste. Manifestasyon pou ti krik ti krak, ou vide gaz, ou vide bal. Pèp la p ap renmen w. Men kounye a, lè pèp la wè kounye a w nan batay tout bon avè l pou ede l derasinen mal la, l ap kanpe avè w. Bravo! Sa vle di ke mouvman sa l pa kapab kanpe. Sa k fè w m vin nan mikwo jodi a pou m vin motive nou davantaj. Si nou kite mouvman sa kanpe, se nou k ap peye po kase a. Jan w wè Kanapevè te lanse l, byen ke m di w nan Kanapevè gen move je tou ke m ap travay sou yo, sitou madan gang yo nan Kanapevè. Gen yon pakèt limena ki nan gwoup m te pale n de tatou sa a, Don't worry, be happy an, ki ap viv Kanapevè. E nèg yo konnen yo. Li pa nan benyen w bò non la mesye. Menm jan m di w bagay laboul la, e pa yon benyen w bò non. Paske se nan sitirans nou t mete n la jodi a. Depi n konnen yon nèg se move je l ye, pa sitirè l. Ke menm si l pa bay. Tande nouvèl, pa desann sou chanèl Chrisner Pétion. Pwoblèm jodi a, pi devan l ap bay pwoblèm kanmenm. Nou pa nan sitirè bandi. Ap bal reyèl, bal an kawoutchou etc. Men pèp la te yon ti kras pè nou. Kounye a pèp la estime nou vle kanpe nan kan l, l avè nou. E sa fè m di w moun Kwadèboukè m gen dout sou moun sa yo anpil nan gang. Sa se sinon gen nèg gen bagay yo te ka fè. Gen bagay yo te ka fè. M ap gade eta moun ti mache, moun lotbò a latranblè ki ap nan tèt kole ak bandi, m di non pa gen bagay konsa. Eben lasosyete, wi, lapolis pye l atè a, frape, plizyè bandi tonbe, men sa n ap tann kòm bòn nouvèl, kilè jisteman Y ap rive sou boul mikwòb sa a. E m ap gade bèl pisin sa a misye gen la a. Bon, ki bèl pisin? Yon basen dlo, men kanmenm. E li bagay. Espas sa a, misye gen yon espas ke l antrene anndan. Wè, bèl bagay, bagay espas misye gen anndan. E si nou pa ka. Non, bagay sa, bagay, bagay, bagay. Donk, si gen kèk ti bagay ka rete. Non, m pa kwè yo ka rete. Sa se wè espas sa yo. Se espas pou Leta al refè. Pou envite moun vin ladan l, etc. Donk, bòn nouvèl n ap tann se towo sa. Nou gwoup polisye ki pran misye a, e atansyon, m tande Morvan sinyale bagay sa, e s on verite l ye. Kòm sa p ap rive fasil, paske nèg sa p ap kite yo arete l, sinon l t ap pot tèt li vini. E dayè si misye te entèlijan, li t ap elimine Manno deja wi. Paske e Manno k mete l nan kouri la a wi. Si Izo te entèlijan, li pa tap bay lapolis tout travay sa non, li tap gentan elimine Manno. Li pa tande m. Si l tande m, l elimine Manno wi. Li tap diminye chaj la. Poukisa? Paske, ekoute, se Manno t mete misye nan toumant sa. Se bagay Debussy a t vin mete yo nan tèt chaje sa. Gade, Izo, avan w mouri mèt la, E tou tou retire chaj sa bon nou tout ap pase men ede lapolis ede lapolis ou konprann sa m di w donk ede lapolis donk olye lapolis ap fè konba al chèche w chèche manno chèche tout lòt nèg yo ou konprann èd laza tout bandi parèy ou yo tou kòmanse ede lapolis w ap mouri kanmenm sa vle di ke ede lapolis. Ou konprann sa m di w? And Joe Samedi tou, fò misye ta ede lapolis elimine Manno. Paske se Manno t mete w nan kouri sa w ye la jodi a. Ke misye ap sot.